Nou prale avèk Jean Michel. Nou prale avèk Jean Michel. Kijan sa ye zòn 3 me, Kafou Vincent, Kafou Douillard. Nou prale avèk Jean Michel pou di nou èske w ap kapab travèse. Jean Michel ki fè blòk zòn 3 me, Kafou Vincent, Kafou Douillard. Jean Michel Josué, kijan sa ye zòn 3 me, Kafou Vincent, Kafou Douillard. Nou konnen nan blòk sa de trè to konn toujou gen anpil aktivite moun ki soti nan divès kwen nan rejyon metwopolitèn nan pou vin regle aktivite kotidyèn yo. Èske maten y ap kapab travèse? Bonjou Jean Michel Josué, bòn semèn. Bonjou Jean Wilner Sévère, bonjou, bonjou a tout moun. Se yon plezi pou kapab enfòme w kòman sa ye o nivo de wout nasyonal la nimewo 1 an, presizeman komin nan Site Solèy. Men fòk nou di w deja sikilasyon deja ap fonksyone nan zòn sila. Nou deja remake prezans kamyonèt kou machin prive k ap fè moute desann nan zòn sa. Deja genyen chofè moto e divès sitwayen ki gentan envesti lari a. Nou te kòmanse travèse sa o nivo de Kazo Jean Wilner Sévère, fòk nou di w. Nou te deja wè kèlke grenn sitwayen ki t ap travèse nan zòn sila, te deja genyen prezans kamyonèt, chofè moto, ou menm k ap sòti o nivo de Taba, Fleuriot, Klèsin, w ap met tèt sou Kazo Pomatè la san pwoblèm, ou menm tou k ap sòti o nivo de Bon Repo, Chada, Kwadèmisyon, w ap fè menm egzèsis la pou maten an. Ebyen, lè nou te kite Kazo pou n al gade kòman sa ye o nivo de ri Jèmen, Ara, Lanèrèt, Lakou Bètè, men ou menm ki gen entansyon travèse ansanm zòn sa yo, w ap kab fè sa san pwoblèm. O nivo de Kafou Aral, nou deja remake plizyè grenn kamyonèt ki kanpe la, ou menm ki gen entansyon travèse, w ap jwenn yon kamyonèt ki pou ede w travèse san pwoblèm. Nou te kite Kafou Aral pou n al gade kòman sa ye o nivo de Kafou Vensan, n kapab di se yon Kafou Vensan ki leve san grann difikilte. Nou deja remake sikilasyon k ap fonksyone nan zòn sila, e deja gen kèk grenn sitwayen ki kanpe nan zòn sa tou, k ap tann kamyonèt ki pou ede yo travèse. Nou pa kite Kafou Vensan, n al gade kòman sa ye tou o nivo de Kafou Duya. Nou konnen se yon Kafou Duya ki ekstrèmeman sansib, men nou kapab di pou maten la, li leve san pwoblèm. Deja genyen sikilasyon k ap fonksyone nan zòn sa, e la tou deja genyen kèk sitwayen tou k ap eseye travèse zòn sa a pye. Men n ap toujou di w, ou menm ki gen entansyon travèse o nivo de Kafou Duya, w ap genyen pou fè anpil, anpil pridans, paske a tou moman, sitiyasyon an li kapab chanje nan zòn sila. Men kite Kafou Duya, pou n al gade kòman sa ye o nivo de 3 me, presizeman devan Sonapil, kapab di w 3 me leve san pwoblèm pou maten an, ou menm ki gen entansyon travèse zòn sa, w kapab fè sa san grann difikilte. Nou deja remake prezans ti machann yo ki pou kòmanse avèk aktivite komèsyal yo, e la n deja remake prezans kamyonèt, bis, machin prive, chofè moto k ap fè moute desann nan. Men sou tout pakou nou pa t remake prezans otorite polisyè, men èske w ap kapab rive travèse? N ap di w wi, w ap kapab fè sa san pwoblèm. Men se avèk ou menm pou fè anpil pridans. Non pa mwen se Jean Michel Joseph, randevou avè m se pou demen. Bon lajounen e bòn semèn a tout moun.